Ye, ye, bro, sa k ap fèt? Oh. Mezanmi. Bagay anfòm, ou konnen. Ta sanble m deranje w, wi, men. Pa tèlman. Chè, eskize m, wi, men. Sou, m gon ti pwoblèm, men. M bliye linèt mwen lakay la. E, mennaj mwen kite yon mesaj pou mwen la, m pa byen wè sa l di m. Gade pou wè kisa l di mwen non, silvouplè. BD, poukisa w fè m sa? Ou leve maten an, ou fin fè poupou nan twalèt la. Chè! Ebyen ou pa flush li. Chè! Epi ou kite yon poupou nan, ou pa flush li nan twalèt la, ou pa flush li. Manman m ap mete w mande m, yo, sa w fè la menm? Chè, men! Pwoblèm ou konnen k pase, men. M te dòmi kay mennaj mwen yè swa, kounye a maten an, ou konnen depi jou nèg dèfwa twalèt bare ou tout bagay sa yo. Kounye a m gen yon twalèt ki bare m menm. Kounye a m tou kouri ale nan twalèt la. Lè m rive menn, lè m fin twalèt, m pa jwenn dlo pou m flush twalèt la non menn. Wè ti dam sa, li pase yon bèl wont. E ti dam la menm, li pase anpil, li pase yon bèl wont devan. Waw. Yo, yo, silvouplè, ou ka ekri yon mesaj pou mwen menn? Bebe, ou va eskize m paske maten an, mwen gen yon twalèt ki kenbe m byen di. Lè m fin fè twalèt la, m pa jwenn dlo pou m flush li. Se yonn nan rezon ki fè m te kite kaka a la. Baba!